kou, ou al pran yon granmoun, ou al pran yon granmoun ki pa menm ka fè lanmou ansanm avè w, men granmoun sa tranble l ap tranble sou vant ou. Si m te bezwen yon jèn gason pou te koupe m, mwen t ap chèche yon jèn gason, ok. Dayè m ap pran jèn gason, kisa yo fè pou mwen? Sa yo fè pou mwen? E sa yo, nou menm, nou toujou ap foure bouch nou nan afè moun, pale nenpòt kòman. Moun nan gen chwa li fè sa l vle, ok. Fò nou ka admèt sa. Donk, pandan n ap pale an la, si m te jwenn yon granmoun, m pa t ap pran l. Epi pandan n ap ranse pede radote an la, w wè granmoun sa, li poko menm rache yon branch cheve nan tèt mwen. Yon branch cheve pou rache nan tèt mwen. Pandan n ap pale an la. Se te yon jèn gason, lè konsa l t ap gentan ban m tout pòz back shot, lè m chita sou li, e gentan fè tout jan de pòz ki gen. Lè w pran yon granmoun ou gen anpil avantaj. Ok? Premyèman, granmoun nan pa ka plimen w. Dayè jèn gason isi nan Sendomeng, ou poko reponn yo renmen non, yo gentan ap ba w bil. Yo gentan bezwen tenis, yo bezwen peye kay, yo bezwen manje, yo bezwen pou fè makèt, yo bezwen tout bagay. Alò pou yon granmoun, li pa gen sa pou l di w, granmoun nan gentan konnen se li k ap this, se li k ap that. Ou konprann? So lè nou pran granmoun nan, nou gen anpil avantaj ladan l. M pa konn si nou konn sa. Granmoun nan. Li pap ka plumen w. Granmoun nan, l ap ba w lajan. Granmoun nan ap fè tout sa w bezwen pou ou. Men lè w pran yon jèn gason, l ap plumen w, l ap plumen w, epi e ou menm ankò ki pral depanse pou li. Sitou jèn gason Sendomeng sa yo, e mwen yo tou. E mwen yo tou cheri. Yo poko renmen avè w non, yo gentan kòmanse simen bil sou ou. Simen bil sou ou. Mwen menm, m pa gen tan pou jan de bagay sa paske fè sa pou yo la, ou panse se pou pi bon ap soti? Bon, okontrè, lè pou yo bat ou, se yo menm k ap bat ou byen bat. Mwen menm, premyèman, èks mwen te pran, èks mwen te pran yon granmoun. Èks mwen te pran yon granmoun, li te pran yon granmoun ki nan anviwon 40 an. Mwen montre l m pran youn ki depase pa l lan, e m depase l mwen. M pa renmen egalize ansanm avè l non, m depase l. Li te pran yon granmoun, li te kite m, li te pran yon granmoun pou ke granmoun nan te ka okipe l. Montre l kòm li te konn soufri ansanm avè l, kòm li pran yon granmoun pou okipe l, m pran yon granmoun pou okipe m tou. Un à un. E konsa l ye, e sa k fè menm, e rezon sa menm ki fè m pran granmoun nan menm. Paske m t ansanm avè l, li t ap soufri ansanm avè l. Bon, mwen menm ki te fi, m te prè m te soufri ansanm avè l. But li menm, li menm li pa t prè pou l te soufri ansanm avè m. L al pran yon granmoun, yon granmoun bouzen. Mwen menm tou, m fè de menm. Yon granmoun ki pi granmoun pase pa l la ka papa, ka papa pa l la. E konsa w remèt yo kou cheri m nan. Lè y ap fè kaka, kounye a m montre l granmoun li te pran pa t janm anyen devan pa m nan. M pa ba w manti ti granmoun pa m nan. Sa trè. Bon ti bagay, sa pa kite m mande l chè.